Yon bon maten. Yon maten kote Larenn Solèy t ap ranje kò l pou l al taye banda nan yon lajounen kote l pa t espere ke pi gwo evènman nan listwa ta pral kase reyon l, nan pita laviwonn 3 zè PM, kòk la chante. Wi, kòk vandredi peryòd Pak la te chante pou bay ògèy Pyè baboukèt. Mwen pare pou m al nan prizon avè w, pou m mouri pou ou menm. Koute m, Pyè. Avan kòk la chante jodi a, w ap deja nye m twa fwa di w pa t konnen m. Kòk la te chante tou pou te di limanite moun pa sèvi Bondye ak lachè, men ke n ap bezwen padon ak gras Bondye ak pouvwa Lespri Sen an pou n ka kenbe djanm. Mèt, mwen mande w padon, paske m nye w, ou te di mwen t ap nye w, mwen nye w vre. Wi, kòk la te chante pou anonse tou yon lajounen sibstitisyon, yon lajounen echanj ak gerizon, yon lajounen kote Pitit Bondye a te dwe pran lanmò mwen ak ou pou transmèt nou lavi, lagerizon ak padon peche nou. Men, depi lannuit avan kòk la te chante a, lenjistis chèf relijye jwif yo te gentan debou. Koupab yo jije inosan an. Alò se ou ki se Pitit Bondye a? Men, yo pa t gen dwa oubyen prerogativ pou touye moun. Yo blije fè l fè yon ti tatou, yon ale-retou, yon pingpong ant Pilat ak Ewòd. Alafen, lèzòm ki pa kreye lavi, sou pretèks y ap rann jijman, yo tenyen lavi nonm nan san rezon. Nonm sa a pa fè anyen ki merite lanmò. Se konsa, plizyè bouwo te pran flajele Mèt la. Yo kale Jezi ak yon frèt plizyè branch. Chak branch yo te gen de limay de fè, ti bout fè ki te lakoz frèt sa yo tou leve ak vyann kò Jezi. O, sadism osinon swaf krim moun sa yo pa t rive etanche. Yo te menm fòse Jezi pote yon kwa piblikman, rive jouk Gòlgota, san manje, san bwè. Aprè yon lannuit blanch san somèy, enben, kò Jezi pa t ka kenbe. Li te blayi anba kwa sa a ki te senbòl kondanasyon. Men poukisa tousa? Se geri l te konn geri moun, resisite mò, bay foul moun manje. Li pa t janm touye moun, ni vòlè afè moun. Vrè kriminèl yo se mwen ak ou ki blaze diyite moun ak lang nou, ki komèt omisid, jenosid de fason moral e menm literal. Alafen, Senyè a t al ateri Gòlgota nan mitan de vòlò, kote l t ap pwononse sèt dènye pawòl li avan li mouri. Sa ki pi dwòl la menm, de lawon yo pran ensilte ti mouton Bondye a. Ces deux suppliciés de la croix de Golgotha, yo te a deux doigts de la mort. De vòlò ki pa t espere janm tande yon kòk chante ankò. Sepandan, aprè Mèt la te fin pwononse premye pawòl li a sou lakwa kote li te entèsede e mande padon pou pòv kreyati sa yo ki te egzekite l, youn nan de brigan yo te resezi l. Sonje m, Jezi, lè ou vini kòm wa. Par la suite, Jezi ta pral fè pi gwo pwomès yon moun te ka janm espere, kote li te pwononse dezyèm pawòl li sou lakwa. M ap pwomèt ou, jodi a menm ou va nan paradi avèk mwen. Wi, lawon repantan an te gen chans tande chan kòk ki te pi ekselan an, ki te anonse li solèy lespwa, le grand matin de l'éternité. Enben, se dezyèm pawòl sa a ke mwen menm, sèvitè Roldy Telasco, gen pou devwa pou etidye ak ou, bout pa bout, osinon avèk kat pwen sa yo. 1, yon lespwa ki sèten. 2, pou moman ki pi pwòch la. 3, konsènan akonpayman pèsonaj ki pi enpòtan an. 4, vè destinasyon ki pi bèl e pi bon an. Ann al fè ti vwayaj sa a avèk nou nan bèl tèks Lik 23, vèsè 43 a. Premyèman, yon lespwa ki sèten. Nan lavi, zòrèy nou tande e koute anpil moun pale. E souvan, se de bouch flatez e twonpez, se bouch sensè men ponyèt frèl e enpwisan. E jeneralman, nayivte nou fè nou bay fidbak ovasyon pou pechè latè, yon kokennchenn aplodisman pou rele avi pou yon seri rena. Pa egzanp, nou politisyen patripòch k ap pwomèt monzemèvèy, men arive o pouvwa, yo frape de amnezi total, yo bliye oubyen yo fè kòmsi yo bliye plim poul pwomès avèk lèkèl yo te sikre zòrèy pèp. Men jodi a, m vin pale nou de yon pèsonaj ki se nonm laverite. Jan 14, vèsè 6, Je suis le chemin, la vérité et la vie. Nonm sa a se Jezi, an ebre, Yeshua, ki sinifi Letènèl ki delivre. O wi, Jezi se bòs delivrans. Je réitère que le Seigneur Jésus gen tout pouvwa pou delivre oubyen sove kèlkeswa moun nan nenpòt sitiyasyon. Li di, Sa m ap di ou la a se vre, wi, je te le dis en vérité. Ah, pawòl sa fè otorite, paske se menm je sa a ki te revele l a Moyiz kòm le je suis, li se Yahweh ki te pran fòm moun. Kote l te fè sa n rele an teyoloji kenoz, ki vle di depouyman. Li depouye tèt li de fòm divin li, fòm Bondye a, pou pran fòm moun, pou sove moun. Nenpòt kote m ye. Wi, se menm je suis sa ki pwononse les sept je suis durant son ministère terrestre. Donk, ce je, c'est Letènèl omnipotan, ki non sèlman vle, men tou kapab sove tout pechadò. Sètènman, li gen kapasite pou l tande e pou l chape tout moun ki konsyan de peche yo, menm lawon sou kwa. Chers auditeurs, la Bible ki sèl fè otorite an matyè de fwa e de sali, sola scriptura, te gentan, depi dè santèn dane oparavan, anonse par le biais du prophète Esaïe ka de figi sa a. De lawon yo senbolize limanite dechi, pechrès, kondane, nan menm bwat. Tout moun fè peche, yo tout vire do bay Bondye ki gen pouvwa a. Annefè, nan yon premye tan, tou de vòlè yo t ap moke yo du sacré. Sepandan, la première parole de Christ à la croix, cet évangile d'amour et de pardon, te enstantaneman detounen youn ladan yo de la voie de la perdition. Konsa, lawon sa senbolize tout kretyen. Tout moun ki konnen li pèdi, men ki fè vòltfas pa lafwa pou vire fas bay Jezi Lesovè ki asire yo yon sali etènèl. Konsa, ou menm k ap koute, m ap mande w, nan ki bò ou ye? Èske se nan bò pechè ki fin wè mò nan fè wòklò, nan meprize sakrifis Kris la pou kontinye kroupir nan boubye oubyen nan lamantab vi de peche kote w twouve w? Osinon, èske w nan bò pechè tankou m ki anpwente pa lafwa chimen padon ak lavi etènèl? Lespwa sa sèten paske pwomès la pwononse pa Jezi, laverite. Wi, lespwa sa sèten e pa gen ankenn dout, menm yon yota dout sou sa. Sepandan, tout rès la depann de ou. Kisa w ap fè ak pawòl sa a? O Jezi, tounen sekou. Dezyèmman, lespwa sa a se pou moman ki pi pwòch la. Je te le dis en vérité, aujourd'hui, tu seras avec moi dans le paradis. Li endeniab ke epe Damoklès pèdisyon pandye sou tèt chak grenn moun, paske tout moun peche. Konsa, tout moun mouri espirityèlman, Women 3, vèsè 23. Or, nou lèzimen, antan ke kreyati, antan k'èt fini, nou pa gen kontwòl tan yo ak listwa. Nou ka konnen konbyen nou genyen an tèm de nombre d'années d'existence, men nou pa konnen konbyen il nous reste à vivre. Dayè, machin mouche lanmò pa gen klaksonn, pa menm de feu clignotant. Enben, gen ijans. Gen ijans pou w make revirman e pou sòti nan lanmò, pou w antre nan lavi. E moman ki pi pwopis la, se jodi a menm. Zanmi, si pawòl la de tanzantan ap resase w pou w pa ranvwaye a demen sa w ka fè jodi a, a pli fòte rezon, Logos sa a oubyen menm pawòl sa a ki konsanti pasyans pou ap rele epi tann lòm depi aprè le premye peche, L'homme, où es-tu? Logos sa ki kontinye ap travay diran dè milye dane pou chape kreyati sa ki pòtre ak li nan tann pou l tounen o bèkay, o pwen menm ke l konsevwa e egzekite li menm le plan du rachat kote san li vèse depi 2000 an ap rele lòm chaje de peche pou l ba li repo. Enben, lè ou menm ou resi aksepte l, se pwonpteman, se rapidman li reyaji pou l entwodui w dans son aujourd'hui. Bon, il est vrai que l'aujourd'hui du brigand à la croix était complet, total, absolu, car notre homme se trouvait sur la frontière entre la vie physique et la mort physique, conséquence de son inconséquence, de ses dérives morales antisociales. Fort heureusement, sa foi l'a ramené aussi sur la frontière entre la mort spirituelle éternelle et la vie spirituelle éternelle. Men nou menm, en attendant le premier cas de figure, notre aujourd'hui, du point de vue spirituel et éternel, li évident lorsque nous sollicitons par la foi tout le pardon de Dieu. Wi, jodi a, kote ou santi frajilite w, mizè peche w, ak menas jeyèn oubyen lanfè, lanmou ak gras Bondye ap fè apèl ak lafwa w pou li delivre w jodi a menm. Nan Actes 16 vèsè 25 li di, Celui qui a le Fils a la vie. Li pa di moun ki gen Jezi aura la vie, ni l pa di aurait la vie, li di a la vie. C'est la conséquence immédiate du fait de croire. Le salut est présent automatiquement que la foi est présente. Jodi a menm. Konsa, n ap mande w, èske w ap ranvwaye a demen sa w ka fè ak sa w ka resevwa jodi a? Antouka, Jezi fè w pas la. Bal la nan pye w. W a deside kilè w ap fè pas pa w la, kilè w ap choute balon lafwa w ak repantans ou a si byen antandi yo pa gentan soufle match fini sou ou. Si w vle, ou ka chanpyon jodi a e pou letènite. Bal la nan pye w. Fè pas la. Twazyèmman, konsènan akonpayman pèsonaj ki pi enpòtan. Je te le dis en vérité, aujourd'hui, tu seras avec moi dans le paradis. Gen yon pwovèb ki di an fransè, C'est au pied du mur qu'on reconnaît le vrai maçon. En effet, contrairement aux pharisiens de l'époque où Jésus exerçait son ministère terrestre, contrairement aux multiples grands diseurs, d'innombrables éminents discoureurs de toute génération ke latè konnen, lè Jezi di yon bagay, li fè l. Konjonkti ou sitiyasyon ekstrèm pa atenn entegrite Jezi. Li imyab, li pa ka chanje. Se li menm ki di, Aimez vos ennemis, fè byen ak moun k ap fè w mal, priye pou moun k ap pèsekite w. Men li rive nan yon sikonstans kote li tou pre trepase. E se padon l ap mande pou bouwo li yo. Levanjil li a pratik. Anpil kriminèl notwa, anpil moun ki ta sanble moun de byen, men ki estime yo sibi lenjistis, dan de tèl sikonstans, se joure yo joure asistans lan. Se modi yo modi detraktè yo, egzekitè yo. Se pawòl vilgè yo konn pwofere contre leurs bourreaux. Se hèn yo jeneralman epwouve, sitou kont sila k ap moke yo. Men Jezi eksprime lanmou, de la compassion. Il est là pour nous aimer. Se te plezi pou li, malgre disip yo te abandone l jouk nan dènye minit l ap akonpanye moun. Wi, gen sitiyasyon w ye, tout moun ka lage w, men sonje Jezi toujou la nan bak la. Kèk fwa yo konn di lwa repete, si yo te la chwal yo pa ta mouri. Men Jezi la nan lopital la. Li toujou la nan soufrans lan. Li la avèk ou nan eprèv yo, nan tantasyon yo. Dayè, non l menm eksprime sa li ye. Yo rele l Emanyèl, ann ebre, Immanouèl, Dye avèk nou. Non, nou pa pitimi san gadò. E gadò nou an pa yon ti nonm konsa konsa, c'est le Roi des rois. Jezi te vini sou latè pou rekonsilye lòm ak Bondye. Li se chimen an, pon an, tranzisyon an, medyatè a, entèmedyè la. Li di dezyèm lawon an, Jodi a, ou pral avè m nan paradi. Avec Jésus, nous avons la certitude d'être approuvés, acceptés dans la présence de Dieu. Li admèt nou nan prezans li konsa, ou bezwen abrite w anba zèl li par la foi. Lafwa sa a ki fè nou chwazi l kòm avoka, ki fè Bondye wè nou sen atravè Kris, ki fè l jistifye nou oubyen l deklare nou jis. Gen moun ki akonpanye w zanmi, men ni idantite l, ni prezans li pa fè pwa. Sepandan, nonm ki viv san peche a, ki pa gen ni kòmansman ni fen an, deside akonpanye w depi jodi a, pase menm sou kabann lanmò, rive jouk nan letènite. Ofinal, nan Jan 14, vèsè 2, 3, l al prepare yon plas pou nou. E lè li fini, l ap tounen vin chèche nou, afenke kote li va ye a, se la nou va ye tou. O wi, nou va avèk li pou tout tan, pou tout tan, pou letènite. Alelouya! Katriyèmman, vè destinasyon ki pi bèl la e pi bon an. Je te le dis en vérité, aujourd'hui, tu seras avec moi dans le paradis. Anpil Ayisyen vle pati kite peyi Dayiti a tou pri. E pifò moun sou latè ta renmen vizite e poukwa pa rezide Ozetazini. Konsa, yo ba w lenpresyon Etazini se paradi. Bon, ann dakò konpare a majorite peyi, nou pa menm bezwen pale de Ayiti, Etazini se bèl peyi, ça va sans dire. Sepandan, mwen konstate tou, Etazini tankou tout lòt peyi plen pwoblèm. Yon lane ta twò piti pou n ta enimere pwoblèm yo. Konsa nou konkli Etazini pa paradi. Pa kont, sa ki pi dwòl pou mwen an, se pa ti lajan moun oblije depanse pou fè yon demand viza, sanw pa menm gen sètitid ke y ap oktwaye w li. Dayè, yo toujou di se koutwazi yo fè w lè yo ba ou l. E si yo refize w li, lajan w lan flòch. E nan ka viza rezidans menm, se pa pale, anpil dola. Sepandan, men yon nonm, yon vòlò, ki sèlman konfese eta l epi aji lafwa l, li pa ni bay ni pwomèt yon goud, li jwenn rezidans ak tout sitwayènte syèl. Wi, syèl twò chè pou l ta pou lajan, pa gen moun ki t ap gen lajan pou jwenn aksè ak li. E si li ta genyen, se t ap yon ti minorite zwit, yon ti ponyen milyadè ki t ap ale. Erezman li gratis. En effet, c'est par la grâce que vous êtes sauvés, par le moyen de la foi. Cela ne vient pas de vous, c'est le don de Dieu. Se sèl lafwa ou bezwen, anyen ankò. Akousi w zanmi m, lè pou w kite soufrans latè, stwòk, fibwòm, antouraj malsen, imoralite, depresyon, tèt cho, lagè, move nouvèl, epidemi, pandemi, elatriye, epi pou w antre kote ki pap gen maladi a, kote ki pap gen lanmò, ki pap gen grangou, ki pap gen simetyè, ni mòg, ni rayisans, ou pap bezwen peye pou sa. Gratis ti cheri. Amen. Pou n konkli, Jezi te rete sou kwa jouk li mouri, pou l pran soufrans lakwa, pou te ka akonpli misyon chape moun de kondanasyon pou ba yo lavi etènèl epi entwodui yo nan syèl. Li te espere tou quelque chose de meilleur par rapport à cette terre de corruption, la gloire du ciel, la gloire du paradis. Konsa, tout moun ki kwè nan li epi aksepte li gen pou resevwa sitwayènte selès la. Wi, nou de pasaj sur la terre. Menm si nou oblije rete anba lakwa eprèv nou osinon rete klouwe nan soufrans nou isiba, se nan sal datant nou ye. N ap tann pou l ale, pou n ale nan paradi, daprè menm pwomès sa Kris te fè dezyèm lawon an, Jodi a, ou pral avè m nan paradi. Nòmalman, le terme perse qu'on traduit par paradis, li dezinye yon jardin de délices, de plaisir extrême, de bonheur, de repos, de félicité. Se jaden Edenn selès la, kote kretyen yo va gen aksè manje dans l'arbre de la vie éternelle, Apokalips 22, vèsè 2 e 14. Se pi bon e pi bèl kote yon moun te ka pile. Pòl di ke li konnen yon nonm ki santi li rive jouk nan paradi, kote l te tande yon seri de pawòl inefab ke bouch moun pa t ka pale, 2 Korentyen 12, vèsè 2 e 4. E li te aksepte mouri pou li te kapab avèk Lesenyè. Wi, jan Pòl te di nan 1 Korentyen 15, vèsè 19 la tou, si espwa nou nou gen nan Kris la, se sèlman pou lavi sa a, nou t ap moun ki pi malere ki ta gen sou latè. Men erezman, l'homme qui n'a jamais menti pwomèt nou, menm jan l te pwomèt lawon an, nou va avè l nan paradi, paske l al prepare yon plas pou nou kay Papa l, Jan 14, vèsè 2 e 3. Konsa, nou se moun rich e ere avèk yon tèl esperans, yon esperans sètèn, car il est dit, si se pa t vre, mwen pa t ap di nou sa. Degaje w, zanmi m. Prepare w. Sanktifye lavi w. Paske Mèt la pwomèt pou l vin chèche moun ki kwè yo pou mennen yo nan paradi. Ke Bondye beni w. Maranata, Christ revient.